Dans un instant, c'est Clovis qu'on va recevoir. Clovis ki pral pale n de mizik Ekip la, ki soti la. Misye di ke yo kopye li. E Shabba te akize misye la. Ki mizik yo vòlè pou ou la ankò, Clovis? Bon, mizik la poko sòti. Ki mizik ki se Zefele? Oh, bon, nou pral pale avèk, Bon, mezanmi, misye debake avèk yon pakèt moun la, nan studio a la, e moun ki bezwen konnen, paske, ok, genyen Shabba ki te nan Sak Cho samdi a, Shabba ki di ke, Manbo, n ap pale, thank you, e, wi, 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 don't worry, don't worry, man, don't worry, man. M konnen w gen anpil moun avè w la nan studio a, man. Misye vin avèk yon arsenal. Se moun ki vle pase la, pase la, pou yo. Se yon arsenal de moun e ban dèyè djaz la ki debake la. Donk, misye, genyen Clovis Jean, ki se ansyen kibòdis Ngawout, aktyèl kibòdis de Katèl. Misye ki avè nou la, ki li menm vin pale de mizik sa a. Ke, non, fò ti avanse tou piti la. Ah, si misye pa twouve l bo gason. Ou pa bezwen pè, kamera sa fò bo gason. Ou pa bezwen pè, baz. Non, men. Hein, gade tèt ou, ou wè ou chanje. Non, bèl gason, non, bèl gason. Ok, n ap tounen, se mizik Ekip, men se Katèl ki se djaz Zefele a. Men djaz la, nou konnen l deja, l rele Katèl. Katèl, mwen genyen mizik nèg yo fè dèt m ap peye, ban m fon kou. Prefere m nan se ban m fon kou. I'm sorry, Dabens. This is my man. I'm sorry, man. Ban m fon kou, sa se mizik, youn nan mizik ke m renmen anpil. N ap pale ke Katèl se djaz Clovis, ki genyen Tines, ki genyen Dabens Chéri, ki gen Wizi sou li. And I like the ban m fon kou, m renmen mizik sa, m renmen, m renmen l, m renmen l. Ban m fon kou, ann gade yon ekstrè de videyo sa, epi n ap retounen talè. Avèk Clovis Jean, ki avè nou nan studio a. Clovis, guys, you have to turn off your phone, not you have turn down the volume. Bon, yo di m pa pale anglè, m pa konn si m konprann. Bon bagay, bon bagay, degaje w. Wi, wi, degaje w, degaje w, degaje w. Di lòt ti mesye ki gen 25 an yo, m pi bon? Ou degaje w anpil. Ah, m degaje, men pa bon m bon. M pa ka bay manti, non. Clovis, sa k ap fèt, brother? Tout bagay anfòm, man? Bon, tout bagay anfòm, Guy. Ou konnen m ap salye w menm, m ap salye tout moun ki nan radyo an, Guy Wewe, gwo radyo ankò. Wi. Move. As you can see. Epi, bon, nòmalman, m ap salye tout baz Katèl lan, tout baz djaz lan nèt, e Maestro Tines ki pa la, Dabens, Wizi, tout nèg yo ki pa la, Malpiki, e Deko, tout mesye yo. Bon, m salye nou, mesye Jean, ou konprann, tout baz lan, Harold, m salye mesye yo, menm si yo pa la, men mwen menm mwen la jodi an. Epi m nan radyo an, youn nan pi gwo radyo a sa. Ah, yonn. On gwo, li gon gwo, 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 gwo bagay. Tande misye di yonn nan pi gwo radyo. Ou pa tande sa m di w? Ou menm ou pa konprann. Lè yo di radyo a, sa sa vle di? Radyo a. An fransè, se l'article défini. Se la radio. Bon, sa vle di ou jeneralize l, sa vle di. Klè! Ou jeneralize l. Ou konprann sa m ap di w la? Se sof nou menm ki k ap pale konsa. Jan n ap pale la, ou konn sa. On se comprend. Monchè, lè m fè ti djòlè sa yo, nèg yo pa kontan. Paske nèg yo di m absè a mi deja, ou pa ka peze l ankò. Tèt chaje la, Guy. Bon, wè, m vin avèk yon baz lakay. Ah, nèg yo kontan. Antouka, tout bande an la, nan djaz lan move. Move, move. N ap salye de Colby tou, Leslie, e m ap salye staff. De Colby, lokasyon machin, nèg ki bezwen. Move. By the way, m bezwen machin, wi, la, ou konnen. Se ou menm ki poko vle vin pran machin ou anba deja. Ou te sipoze desann. Wi, m te sipoze. Ou gen machin ou anba. Ou konnen, ou konnen, ou konn tanperaman m deja. Move. Wi. Alò, Shabba, gon voice note ki soti ki anonse ke, kote ke, ou vle prezante medam yo avan? Non, se pa ke m vle prezante medam yo, se ban dèyè m vini avèk yo. Kòm lòt jou Shabba te vini avèk de ti demwazèl ki chante devan djaz li. Oh, ah, ah, non, mwen vini avèk de fi la jodi a tou, pou m met on bemòl. Pou m met on bemòl ladan, m vini avèk de fi tou. Ou konprann? Paske gen yon ti demwazèl ki te di la, yon ti demwazèl ki te di la, Djoudjou, fon poze, Djoudjou. Enben, Djoudjou poze. Djoudjou poze. M vin la jodi a, mwen menm. M vin poze la nan Guy Wewe. Oh, ah, non, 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 non. M vin ak de demwazèl pou de lòt demwazèl. Gason pa joure a fanm. Gason pa joure a fanm. Non, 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 ou di poukisa? M vin ak de demwazèl pou de demwazèl, ba m pa ka joure a fi. E nan, Ozetazini ou ye Guy Wewe, yo ka arete w. Non, men, ou konnen, men, ou konnen. Ou pa sipoze yon gason pou w ap goumen a fi, pou w ap joure a fi, non, apa. Non, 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 non. Ah, monchè. E bò isit lan, anpil selil yo gen plas. Sa vle di, ou vin a moun pou prezante. Sa se yonn nan yo. Bon, ban dèyè djaz lan move. Move. Ah, Shabba te vin avèk de demwazèl. De demwazèl ki chante devan djaz li an, li vin la epi y ap di m, Djoudjou poze. Sa se yon lòt. Oh, wow. Bon, m pa konn sa, m pa konn kiyès n ap ba li. Youn ap chwazi, youn ap chwazi moun pou yo goumen avè l, men pa avèk Junior. Sa se yonn. Wi. Sa se yon lòt. Wi, sa se pou lòt lan, pou yo de. Y a degaje yo avè l. Shabba li menm, kòm m konnen se yon ansyen zanmi li ye, move, toujou, toujou, m ap pran mwen menm. M ap pran, m avèk Shabba. Non, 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 Clovis, Clovis, fò pa fè sa, fò pa fè sa. Fò pa fè sa, fò pa fè bagay yo konsa, Clovis, monchè. Ba yo, ba yo, kot ti game ki gen la pou vin ak kanbou an la? M pa vin ak kanbou non, Guy Wewe, fò m byen di w, paske se frè m. Shabba se zanmi m, Ti Reji se zanmi m, Djakout se san m. Jiska prezan m ap pale avèk ou la, m nan katèl, m pase nan hangout, men Djakout. Ou fè ou jwe nan videyo, fè boulo fè resò. Djakout number one se san m. M gen anpil respè, jiska prezan m ap salye la, m ap salye Pouchon Duverger, m ap salye Wowo, m ap salye manager djaz la. Djakout, men pa ekip. Ekip, se Shabba ki frè m nan ekip. A vrè di, li fè dezòd. Ki dezòd misye fè? Misye fè anpil dezòd paske fò m byen di w, paske mwen menm mwen fè yon mizik depi plis ke 6 an. Ki mizik? Mizik pa m nan pral sòti, li poko sòti. M fè yon mizik ki rele La peur d'aimer, as a matter of fact, m ap mande tout moun yo pou yo pran mizik mwen an, pou yo tande l, pou yo ret tann li, paske mizik mwen an pral sòti. Men poukisa w pa t sòti avan? Kòman w fè fè yon mizik Shabba pran l? M pa konprann. Ou konn kisa k fè sa? Non. Enben, paske mizik mwen an, li nan miksaj. Ti Reji, li nan men Ti Reji, bon, Ti Reji ban mwen li avan yè. So, nòmalman ke, e sa k fè l poko sòti. Paske m pa gen orijinal mix lan pou m mete sou videyo ke m ap choute. Men sa k vin pase kounye a la, nou pa ka ap goumen pou yon grenn pawòl, Guy Wewe. Se yon pwovèb ke depi lontan tout moun konnen. Lè w di ke chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li kouri. Sa tout timoun piti konnen. M pa ka goumen pou sa. Men pa gen moun ki egare. Si m fè yon mizik ki la depi 6 an, yo potko mete Shabba deyò nan djakout. So sa vle di, Shabba te nan djakout toujou lè mizik sa a fèt. E Redji te okouran de li. So Redji rele mwen lè m ap ba li mizik lan epi l di m, ah, Shabba fè yon bagay konsa nan mizik li. Si w ka rele m pou w di m sa, ou konnen ke mizik mwen an ou te tande l depi plis ke 5 an, a konbyen tan de sa, ou ka di Shabba tou, rele Shabba. Kisa egzakteman yo pran nan mizik ou a? Men si w tande l, m pa konn si kijan m te ka jwe l la pou ou, pou w tande ke. Mizik pa w la? Wi, sa k poko sòti an, men li gentan sòti deja avèk ekip. M pa konn si ekip la ap fè gòl, men ekip sa pa gen bon jwè ladan l. Non men, non, non. Si w ap revandike mizik ou an, m pa gen pwoblèm. Men si w ap di nèg yo pa gen bon jwè ladan, sa se yon lòt pwoblèm. Ou ka revandike mizik ou an san pou otan mete. Si w gen bon jwè, fòk ou ka siveye sa w ap fè. Non, non. Ou ka toujou revandike mizik ou an san pou otan mete an dout talan nèg yo. M pral pi lwen. Ou wè si se Djakout number one ki fè sa? M ap just rele nèg yo epi nou poze. Shabba antanke frè l te gen dwa rele m, li di Junior, apa Redji di m konsa ke gen tèl mizik, gen tèl bagay, gen tèl bagay. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men, kounye a n ap pale, l ap di, ah, enben fòk nou fè yon jan nou sòti l. Ou konn sa te pase deja, m pral ba w yon istwa ke w pa konnen. Pa gen pèsòn moun ki konnen l. Shabba te gen pi piti pi rèd ke l ap fè. Gon mizik ki rele Rara Lage ladan l. Rara Lage se mizik pa m li ye. Ki gen Gracia Gazzman sou li. Enben mizik sa e mizik Junior li ye. Gon ti patnè k rele Ronald Chéry an Ayiti ki pran mizik lan, kounye a m di m bezwen plis lyrics ladan l paske te gen kèk pati ke m potko gen. M voye l bay misye, m di misye travay sou kèk lyrics pou mwen pou voye pou mwen. Ronald Chéry gen lè razè epi l vann Shabba l. Sa w di m la? Shabba vin parèt sou mwen, m di Shabba, èske w konnen ke mizik sa e pou mwen l ye? Li di, ah, m pa konnen Junior, men m gentan bay, m pral lage l wi. Èske nou te fè kont? Pa gen pèsòn moun ki konn sa. Rara lage lage. Rara lage, se men se Junior te fè mizik sa nèt. Ebyen kounye a la menm, epi Shabba menm lage l. M pa gen pwoblèm avèk sa, sa pa janm sòti nan lari. Men si m fè yon bagay kounye a la, m ap sòti avèk band mwen Katèl pou m fè yon seri de bagay, ou pa ka jwenn mwayen kòmsi pou pa ka gen yon kominikasyon, kòmsi pou, bon, nòmalman, Reggie ta sipoze di Shabba sa. Paske mwen menm, m gen mizik mwen depi plis ke, depi avan ke yo retire Shabba nan Djakout. E fò m byen di w ke Djakout lan pral vin la, paske m tande gen de seri de de bèt move k pral vin la nan dèyè. Ann tann, avan n rive sou sa, ann fè moun yo tande Rara Lage a. Pa bezwen repete tèt mwen, ou konnen Guy Wewe depi nou. Son mizik ki yo pran men ou pale a Shabba a l'amiable. Non, non, pa gen bagay pwoblèm ladan. Pa gen diskisyon. Jiska prezan, nou te gen dwa chanje. Bon, Shabba te gen dwa fè Si chat boule nan dlo cho, li ka, bon, èske m te gen dwa goumen pou pawòl sa? M pa ka goumen pou pawòl sa. Poukisa w ap goumen la? Pa gen moun ki enbesil nan lavi. Mizik lan lage, se menm senkòp lan, epi solo m nan, yo just pran menm solo an, yo tire egi an ladan l, paske se yon enstrimantis ke m ye. Yo tire egi an ladan l, yo just mete l. Voye l sou WhatsApp mwen non, m ka fè moun. Pandan, pan, pe, pandan, pan, pe, pandan, pan, pe. Fè m tande non. Pa m nan fè tou, bon, m fè yon ti WhatsApp, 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 WhatsApp mwen. Bon, WhatsApp ou kounye a la. WhatsApp mwen li, pou m jwe li, pou moun yo tande. M ap voye l pou w tande. Hein? Guy Wewe, paske m pa kwè se Giton ki t al refè l la. M pa kwè gen t al refè l la. M pa kwè sa. Donk WhatsApp mwen li la pou moun yo tande e. Ou gentan gen lontan Guy Wewe. Ok, mwen wè li. E banm eseye pran l sou computer a pou moun yo ka wè. E vwala kwa. Donk se mizik Zefele a oubyen e nou kit la? Se Zefele? Monchè, ze, kisa, grenn peze? Sorry. Zefelodi. Ok. Zefele. Poukisa w di grenn peze? Tit lan chanje. Hein? Tit lan chanje. Kòman mizik pa w la t ap rele? M pral eksplike w byen pou w wè. Lè yon moun fè yon copycat, tankou si Guy Wewe fè yon radyo la, Guy Wewe radyo a, m gen dwa fè yon lòt radyo epi mwen m fè Junior Radyo Inivèsèl lan oubyen Radyo Lemond lan. Nèg yo fè, depi yo met A dèyè l se mwen yo kopye. Mizik mwen rele, mizik, tande, mizik mwen rele La peur d'aimer. Ok? Se yon moun ke fi an renmen l. Sa l konnen pou l montre nèg lan ke l renmen l. Nèg lan li menm, li akoz de sa k pase l nan lontan, de kòmsi sa k pase l nan tout vi l ke ki rive l, kounye a la li menm, li gon pè pou l al lage kè l ankò. Paske li gen anpil, kòmsi ki jan m te ka di w, sikatris nan kè l. Ou konprann sa m di w? So, ce qui signifie, lè w di zefele. Grenn peze? Bon, non, bon, oh, sorry, ou byen korije l mwen, grenn peze. Ann tande sa, se sa w voye ban mwen an. Sa se pa w la. La Shabba. Ok, ann retounen l ankò yon fwa. Ok, ann retounen. Èske se ti pati sa a w ap revandike oubyen se entegralite mizik la w ap revandike? Nou twò bon zanmi, kèlkeswa sa k ta pran, menm yon virgil nan mizik lan nou te ka share li ansanm, nou pa gen pwoblèm. Men pa fè gwo, gwo ponyèt, Shabba di l fè anpil bagay nan mizik ke se mwen k ta sipoze vòlè, men depi 6 an m pa ka vòlè sou ou Shabba, yon bagay ke ou fèk fè kounye an, m pa ka fè sa. 6 an pou m ta gentan konnen sa w pral sòti epi m vòlè l. Fò nou byen. Donk se Ti Reji ki te konn mizik lan ki bay Shabba l oubyen se Shabba ou te pataje l avè l ki. Shabba sèlman t ka di sa k rive l. Paske mwen menm mwen konnen m fè mizik mwen depi 6 an. A kiyès? Mwen menm. Pou kont mwen m ekri mizik mwen, m fè tout bagay mwen. Men kòman yon moun fè konnen l? Reji konnen l. Donk Ti Reji k bay li. Mizik mwen tou. Men sa w ap di Ti Reji, Ti Reji se zanmi w, ou patisipe nan videyo Djakout. Men m pa konnen, m pa vle di sa m pa konnen, m pa konn si se Shabba t tande l, li pran l oubyen si se Ti Reji k ba li l. Men m pa konnen. Sa m pa ka di l. Men nòmalman, nou te ka, antanke frè, nou te gen dwa rilaks sou sa. Men kòmsi pandan ke w ap di m ke m pa gen limyè, epi lè fini tou m tande ke m te konn kanpe dèyè pòt, lè djakout ap bagay, bagay, on pakèt bagay, menm si Shabba, jodi an la m tande ke kòmsi ou di, Shabba pase on pakèt lòt kote kounye an la pou l fè ekskiz. Wi, men w pa pase nan radyo a, e lè w te di l, radyo an rive lwen. Konprann sa m di w? Se ki siyifi mwen. Kòmsi li fè ekskiz, sa vle di kwa? Kòmsi ke se manti ke l t ap bay pou l bay Junior tap, paske l te fache avè m. An di sa nan lòt radyo, t panke ti ekout yo, bagay sa yo? Wi. Sa vle di l pa rive, li pa di nan radyo a kote l te fè l lan. A di radyo a se isi a? Wi. M gon ti istwa. M gon ti istwa ke m pral ba ou. Avan w pale, m pral ba w yon ti istwa. Wi, ban mwen, ban mwen, ban mwen. M pral ba w yon ti istwa. Ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ban mwen. Te gon ti chyen bò lakay mwen, nan kay manman m ak papa m ki te rele Zavarov. Wè. Ou wè ti chyen sa? Depi l pase kay yon moun, depi l antre lakay ou, l manje sa ou gen pou manje, li vòlè sa ou gen pou l vòlè lakay ou, aprè sa l griyen dan l, pa gen moun ki ka rive sou li. Ki ka rive sou li paske l pi bandi ke moun ki nan kay la. Moun yo oblije kite kay la pou li. Menm ti chyen sa pase nan djakout tou. Oh! Epi l pete mouda moun anndan djakout. M pa konprann. Epi l kite djakout. Menm ti chyen sa, yo rele Zavarov lan, epi l pase nan katèl, epi l pran mizik lan tou. De Shabba w ap pale konsa, monchè? Epi l sòti pou l kole dan sou mwen, pou l mòde m. De Shabba w ap pale konsa? Ah, monchè, ou konprann, bon, ou tande sa y ap di a? Ou konprann sa m di? Non, non, yo pa Talè. Wait, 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 wait a minute. What do you say? Non, m tande y ap pale de Shabba. Ki Shabba? Shabba Ranks? Enben, ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl. I don't know. E pa Shabba Ranks li ye. Ah. Ankò yon fwa. Live la pa sou YouTube. Non, non, non. I know, I know. Ok. Ok. Guy Wewe. Ban m, m ka reponn pou ou? Paske l poze yon kesyon la. Wè. Ou ka, ou, ki kesyon w mande? Kiyès ki Shabba? Èske se Shabba Ranks? Bon, se pa Shabba Ranks. Shabba Ranks son gwo atis. Se pa Shabba Ranks. Ankò yon fwa, orijinalite, orijinalite rete orijinal. Si yon moun depi nan orijin li l vòlè non yon Jamayiken ki rele Shabba, m pa bezwen di w kijan sa pral fèt. Ah, mesye, n ap pale de yon nèg. Non, si w pran Shabba, w vòlè Shabba, sa vle di e pa mizik li non, yo p ap vòlè. M p ap defann Shabba. Non, wè. M p ap defann Shabba. Shabba pa la. N ap pale de yon nèg ki se tanbourinè nan yon djaz, ki fè 2 albòm solo, ki patisipe nan mizik, tande, kite m fini. Ki pale de, nan, avèk J Perry ki gen mizik ki vann nan Disney. Ou lage yon virgil. Ki patisipe nan Carimi. Mesye, n ap pale de yon nèg ki se yon ra tanbourinè ki sòti du lot. Se de li n ap pale la, wi. Ban m ba w mikwo. Mikwo gen volim. Ann ale. Enben, m pral di yon ti pawòl. Wi. Tanbourinè sa a, mwen menm, se frè pa m ke m renmen anpil, ki fè anpil bagay nan mizik ayisyèn. Epi tou dayè, depi se yon nèg nan djakout, m renmen l. Ankò yon fwa, sa l fè nan radyo lan la, Guy Wewe, m ta sipoze pèdi bèlt mwen, m ta sipoze fini, paske yon zanmi pa fè yon zanmi parèy. Menm si w ap ranse, ou pa ka kanpe pou w di konsa Junior te konn dèyè pòt, l ap sipliye pou l antre anndan. Ou pa gen dwa pou w fè bagay konsa. Èske se vre, Junior? Bon, si l te vre, misye pa t ap mande padon. Ki kote l mande radyo? Pouchon pa t ap voye voice pou l eskize m. Èske w gen ekstrè kote misye mande padon an? Bon, m pa genyen ni m pa bezwen genyen tou. But, men nòmalman, ban m di yon ti pawòl. Shabba se yon bon mizisyen, se yon nèg ki gen anpil sans mizikal nan sans pa l. Donk, poukisa l ap vòlè? Tanbourinè ki ka bagay. Paske mwen menm, lè m te konn kanpe dèyè pòt lan, si m te konn kanpe dèyè pòt vre, Shabba te konn ap travay anndan an, epi li di m ke m bezwen limyè. Sa vle di Shabba kite limyè kote l ye anndan an, li vin jwenn mwen nan fènwa dèyè pòt lan pou l vòlè mizik mwen. Epi lè fini tou, pandan ke l bon konsa a tou, ou fè tout sa w ap di yo la a. Shabba di l bon konsa, maestro. Li menm se sipliye m ap sipliye pou m fè tout bagay sa yo. M te ka sipliye vrèman. Èske w pa panse ke se Ti Reji ki bay misye mizik lè pa menm konn kote l soti? Tande, m ap di w byen, si se pou djakout mizik. Poukisa w pa janm pale de Ti Reji ki se zanmi w tou? Ki mikse pou ou? Ou wè Ti Reji? Se frè pa m. Ok, ki rapò ou gen a... Atann, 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 si Ti Reji se li menm ki fè l, misye merite yon bèl frèt kach nan dèyè l, paske m pa konn. Ki rapò ou gen a Shabba? Ki rapò ou gen ak Ti Reji? Èske Ti Reji plis zanmi w ke Shabba ou Shabba plis zanmi w ke Ti Reji? Monchè, sa se du passé, paske m pa menm bezwen pase nan. Brother, ou konn sa fè m ap pale konsa? Wè. Paske ni Shabba pa la, ni Ti Reji pa la. Men lè Shabba t ap asasine m la, m pa t la non. Non, ou pa t la, men m pa t di anyen non plis. Lè Shabba t ap asasine m la, l di konsa. Non, men m pa t la, m pa t di anyen non plis. Ou wè limyè Shabba ke di l, li di m al chèche, an? Li, Shabba tèlman gon gwo pwojektè sou tèt li ki ap boule, m pè. Ou wè m prefere rete nan fènwa. Ou konn kisa m bezwen nan vi m? M bezwen fanatik yo ban m limyè. M bezwen pou m fè yon mizik pou fanatik yo apresye sa m fè an. M bezwen tout travay. Si m ap pale de travay ke n fè, mwen menm m pa yon nèg ki djòlè. M pa yon nèg ki pale. Men fò djòlè, brother. Non, men si m ap di sa m fè, m ap di ke m travay ak Asaph deja, m travay avèk Jean Philippe Martelly, m fè albòm, m fè Les Rois du Compas, m fè albòm Top Vice, tou piti, m te tou piti, m travay avèk Ti Ansito, ki se frè m, m p ap janm lage. Sa se frè pa m ke nou travay ansanm, nou kòmanse Top Digital ansanm. M ap pale avèk de nèg Sud Vibe, m ap pale avèk tout lòt djaz, Les Rois du Compas ke m jwe, m ap pale avèk, m pa konnen kisa m pa fè. André Desjean se youn nan moun ki jwe albòm Les Frères Desjean. Paske on grenn mizik Frères Desjean ka fè on albòm tout jodi an la, m pa kwè ke kòmsi Shabba e pa bidi bidi bidi, non Shabba, sa e akò t ap pale la, met kò sou kote. Vas-y, bidi bidi. Yeah. Aprè sa mwen m ap di w ke, monchè, m pa konn kisa pou m di w ankò, paske m pwouve tèt mwen, men Djakout menm, se san m ki ale nan Djakout wi, menn. Tande Shabba t ap di sa, menn. Li ban m anpil pwoblèm wi. Non, men, ekoute. Si zanmi staff sa yo la, tout ansanm, te ka di w sa k rive m lè Shabba sot la. Men, ou konn sa diferans lan, Junior? Se ke w ap pale de yon nèg ke moun yo konnen deja. Ok. Ki kite yon djaz ki rele Djakout Number One. Men yo pa konn sa l ap fè. Atann, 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 atann. Yo pa konn sa l ap fè. Wi. Se yon nèg ki kite yon djaz. Selon anpil moun, si y ap ranplase l, yo bezwen 3 moun pou ranplase l. Yo bezwen yon animatè. Èske se kite l kite oubyen yo mete l deyò? M ta wè ou. Gen de bagay. Yo mete Deyò nan Djakout Number One, ki moun yo pa konn sa? Tout moun konnen sa. Deyò yo met Shabba. Yo mete, Men mwen menm se frè pa m. Ok, sa se yon enfòmasyon w ap bay? Se mizisyen l ye. Se mete Shabba deyò? Ou konn sa pi byen pase m. Non, m pa konnen. W ap ban enfòmasyon la. Èske se mete Shabba deyò? W ap pa m di w, Zavarov pase nan Djakout. Li piye, epi yo mete l deyò. Mwen menm, ankò yon fwa. Donk, se mete yo met Shabba nan deyò nan Djakout. Se sa m konnen. E deyò yo mete Shabba. Yo mete yon bon grenn deyò. Men Shabba pa ta sipoze deyò paske se djaz sa. Ah, wè, deyò, ou, misye, ban m bay misye, vini, vini, vini. Ou ban m bay mikwo volim. Sa vle di, deyò met misye? Deyò yo mete Shabba. Ki moun ki pa konn sa? Pandan yo mete misye deyò pou bay misye yon ti prensip, epi tout bagay yo vini pou Shabba, men deyò yo mete Shabba, Pouchon Duverger te gen gwo bif a Shabba. Ki moun ki pa konn sa? Bagay mwen konnen. Men poukisa? Pou chat? Bon, alò m pa konn chat la, li pa t fre men nan pòch mwen, m pa konnen. Paske nou menm Ayisyen depi nou di chat e vòlè, but m pa konnen, m pa ka reponn bagay sa, but men Shabba, yo te mete l deyò nan Djakout Number One, yo te ba l yon ti tap sou do men, epi li vin fache, nèg yo rele l, epi tout bagay vin bagay, men Shabba li menm, fò l pa fè sa. Ou pa ka fwe men nan mizik moun. Gen bagay ou pa fè, Shabba. Men m pa byen di sa, va ankò. Ou pa ka gen tout level sa nan biznis lan pou ap fè dezòd, Shabba. Bon, wè, enfòmasyon sa m pa t konnen. Enfòmasyon sa m pa t konnen, e, non, non, mesye, guys, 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 non, guys. Jodi a, si n ap pale de Shabba, mwen, n ap pale de, yo met Shabba deyò nan Djakout, petèt ke m ap gen pou m konfime. Men Guy Wewe, sa m tande djaz peyi an pral vin la avèk li la, e gwo koze. An palan de Djakout Number One, paske m gen anpil respè pou djaz sa. Bon, m pa panse se ou k ap fè pwomosyon pou Djakout, Djakout, tout moun konn Djakout. Se yon enstitisyon. Non, Djakout fè sa l gen pou l fè deja. Bay nèg sa yo respè yo, men. Mizik ki fè Shabba. Non, Djakout fè sa pou l fè deja, mesye. Shabba gen talan, men tande, mesye, li raman pran tan pou moun rive nan level sa. Vòlè pase l ap vòlè mizik. Non, non, mesye, m pa dakò. Non, m pa dakò. Se youn nan tanbourinè ki fè plis bagay nan biznis ayisyen. Tout mizisyen yo ba misye ale, paske lè la, ban m di w yon bagay, n ap bwè alkòl. Mesye, mesye, ban m di w. Lè nou rive nan level, Shabba ouvè bouch li, nou. Mesye, m pa dakò n ap pale de Shabba konsa. Blan, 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 ann serye, ann serye, ann pale serye. M pa dakò. N ap pale de Shabba. Fò n gen anpil respè pou Shabba. Wi, nou. Non, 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 blan, ann serye. Nou ka kritike sa l fè. Shabba se youn nan gwo mizisyen aktyèlman la nan endistri mizikal la. Ann serye sou sa. Pa manti nan sa. Ann ba l respè a. Men sèl bagay n ap di Shabba. Lè w gwo mizisyen konsa epi w al vòlè yon bagay. Lè w gwo mizisyen. Fò ti rale mikwo sa sou ou. Lè w gwo mizisyen, kenbe tèt ou an gwo mizisyen. Li nòmal. Paske Clovis ki la, misye rele Junior Clovis, yo konn misye. Yo konn pase misye. Se yon nèg ki jwe, ki anrejistre anpil mizik avèk anpil gwo moun. Lè m di gwo moun nan, moun ki konn son, ki konn nòt, k ap li patisyon. Si w ap pale de mizisyen, ou pral pran Junior Clovis, paske se yon nèg ki ka li patisyon, ki konn sa k rele mizik, ki konn sa k rele akò. Shabba, anpil respè pou Shabba. N ap salye Ti Pouch sou trak lan, tout Ti Pouch konsa tou. Tout moun nan lavi a, ou gon kote pou soti. Nou pa derespekte Shabba. Non, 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 tande, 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 tande. Non, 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 Blan. Ou gon kote pou soti. Shabba nèg mwen menm. Tande, Blan. Ou gon kote ou soti, ou gon kote ou prale. Mwen menm wè Shabba, Shabba e patnè pa m li ye. Alèz. Ou konprann sa m di w? Men, se yon bagay ki byen senp. Junior, Shabba, Pouchon, Ti Pouch, e Maman, tout nèg sa yo patnè pa nou. Reggie, patnè pa nou, san nou. Ou konprann sa m di w la? Nou konn ap travay ansanm, n ap fè tout bagay ansanm, nou nan studio ansanm, n ap travay ansanm. Yon grenn bagay ki genyen, se yon bagay ki byen senp. Mizik la soti, e mizik Junior li ye, e se yon misunderstanding li ye, e di Junior, monchè, konsa. Men Shabba gen dwa pa okouran pou sa e Shabba, Shabba. Se sa m ap di Junior. Sa Ti Reji ye nan sa? Èske w te travay mizik la avèk Shabba? Ki rapò w te gen ak Shabba nan mizik la lè l t ap fèt? Nou anndan sal Guy Wewe la, Jan Guy Wewe di a, e Ti Reji k bay mizik la. Talè, ou fin pale. Peryòd. Epi fini. Peryòd. M dakò. Si vè sa leve, nou tout ale. Wè si nou 10 anndan, se Ti Reji k bay mizik la. Shabba konn mizik la. Kòman vè Guy Wewe fè leve? Li se osi senp ke sa. Si Ti Reji bay mizik la, l ap gade Shabba kon Junior. Se Ti Reji k bay mizik la. Fini. Shabba pa gen anyen pou wè nan mizik la. Non, ou pa ka di sa, si Ti Reji pa di se pou Junior l ye. Shabba pa konn anyen de mizik la. Se Ti Reji ki wè son an bon li, Shabba ban ti bagay, mete l nan mizik la. Clovis, w ap di Ti Reji. Ann ale, Clovis, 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 w ap di Ti Reji. Clovis. Men, si se pou sa t ta pase, m ap di Ti Reji, one love. One love, e sa m ka di sèlman. Non, ou poko janm pale a Ti Reji depi lè sa? Mwen menm? Ti Reji se li k mikse mizik yo wi. Li gen 3 lòt mizik nan men l ke l pral mikse pou l sòti la. So sa vle di, e bon, gen youn nan bagay ke m pa konprann. Djaz lan te sòti fè dèt m ap peye avan. Sif ke sòti yon mizik la m tande fè dèt m ap peye, fè dèt m ap peye. Ki mizik? Oh, de mizik Sif ke fèk sòti la. Sa vle di m wè kòmsi Katèl tounen yon sous. Anben, Ti Reji k sous la. M pa konn sa t gen. Paske mwen menm m ta renmen konn sa t gen. Ti Reji ap bay lòt 3. Bon, mwen menm, m pa konn sa t gen. Paske se travay n ap travay. Se yon djaz ki fèk ap sòti, n ap parèt. Bon, lè nou sòti yon albòm menm. Bon, si se yon albòm m t ap mikse menm, chak mizik yo t ap gen yon tit. Lè ap gade yon nèg ki sòti nan djakout. Ah monchè, m fè yon grenn mizik. Ok, n ap pale de sa n ap pale la, de Zefele. Ke m ap rele anmwe, Guy Wewe. Men, e, lè w parèt nan fè dèt m ap peye, sa k rive menm? Kon wek tengen kon fè dèt m ap peye. Nan fen an, nan fen an, anmwe nan fen an. Katèl tou rele anmwe pou sa k pral rive nou nan fen an. Ou tou rele anmwe. Bon, mesye, bon, e lenpòtan se ke gon kout gèl, gon revandikasyon pa rapò a yon mizik nou fè. E mwen m plis panse ke ou gon pwoksimite de travay avèk Ti Reji. E Ti Reji gon pwoksimite de travay avèk Shabba. Ti Reji ka bay yon ide, Shabba pa menm konn kote l soti. Sa ka rive. Men fò w di sa tou. M di l la, sa ka rive. Non, men la ou achane sou Shabba. Non, men, ban m di w ti pawòl. Èske m te parèt, se mwen ki te vin nan radyo la ki te di ke Junior konn kache dèyè pòt, l ap sipliye pou l antre? Èske se mwen ki te di ke Junior bezwen yon limyè? Te konn fè sa vre baz. E Shabba pou m ta mande? Shabba se yon moun ke kòmsi mwen menm, lè m ap travay mwen menm, e tankou frè m n ap travay. Si l fè e, m di e, gon e k pati la k pa t sipoze pati. Shabba wi. Ou pa fè Guy Wewe tande kanaval ou te. Ou ka tande kanaval. Pwofesè wi. Ou ka tande bagay antanke pwofesè wi. Men, Shabba gon bagay ke pa gen pèsonn nan biznis lan ki genyen l. Sa l ye la? Mwen menm, menm si m gon pwoblèm avèk nenpòt moun nan, fò m di verite an. Misye gen dwa nan kanaval li, gen tonalite l, misye pa janm pèdi vwa l, s on nèg, s on tenò nan kanaval li ye. Respè. Respè. E sa fè, epi, m pa, mwen menm m pa yon trèt. M s on nèg kòmsi si m fache, m fache. Si m byen, m byen. Men lè w fè yon nèg yon bagay ki mal, fò w gen konsyans ke w fè yon nèg ki mal. M kanpe nan biznis mizik lan, m se yon antreprenè, m gen plizyè biznis ke m ap travay ladan yo. Men pandan ke m ap travay nan biznis lan. Ou pa twò aktif nan mizik, ou fè mizik pou plezi? E pa pou plezi l ye, paske mizik e san m, tout fanmi m mizisyen. Papa m te jwe nan djaz Okay, bagay, Panorama oubyen Meridional, m pa sonje kisa l te ye. Oh, fò w sonje. Epi guess what? Frè m te jwe avèk les Frères Dejean, se poutèt sa ke mwen menm mwen gen mizik ke m jwe avèk André, m fè, se mwen ki te jwe albòm Les Frères Dejean, m pase yon pakèt bagay ke m fè nan vi m. Ok? So, rezon pou lakèl kòmsi ke mwen menm mwen fè yon lay back, se aprè Hangout, epi mizik mwen ap lage, bon, m ka bay yon apèsi de li. Yon apèsi? M ka bay yon apèsi san Tinès, san mesye Katèl yo, m ka bay yon apèsi pou moun. Li bèl. Li bèl, li bèl. Guy Wewe. Li bèl, li bèl. Guy Wewe, w a di m sa w wè pitit mwen. Li bèl, li bèl, li bèl. Sa se orijinal la, wi. Sa se orijinal. Sa se orijinal la. Li bèl, li bèl. Orijinal la. Sa se orijinal la. K ap vini pou ou. Sa se orijinal la. Li bèl, li bèl. Kopi a sòti deja, wi. Kopi a sòti deja. Vokal sa, vokal David sa. Kopi a sòti deja, sa se orijinal la. Non, ou konnen kòmsi dèfwa lè fim yo ap sòti, ou tande kopi, kòmsi lè w pase nan gas station, li bèl, li bèl, li bèl. Nou tande l deja, men sa se orijinal la, swiv l ap vini, vokal tranble tè. Li bèl, li bèl, li bèl. Tranble tè. Sa se orijinal la. Tande, tande, tande. Congratulations. Li bon. Non, li bon. Guy. Li bon, li bon. Non, sensèman, mwen, bon, mwen, mwen. Wè, se orijinal la li ye. Bon, Guy. Orijinal la bon. Non, li bon. Orijinal la bon. Bon, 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 m pa konnen, men sa bon. Eskize, mesye. Bon, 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 tounen Guy Wewe. Mwen, mwen aranjman, mwen aranjman. Bon, tounen Guy Wewe. Mwen aranjman. Sa, non, li bon. Non, seryezman, li bon. Men nan kè li konnen orijinal. Li bon. Guy Wewe. Non, pa nan kè. Bon, bon, misye vin nan emisyon, ou tande, mesye. Fò nou konprann mwen tou. M gen, si misye vin nan emisyon, m panse l fasil pou sa fè tout moun sa, paske m byen avè l, mèt la. Alèz. Si Shabba vin nan emisyon m, se paske m byen avè l tou. Pa mete m nan pozisyon m ap blo Shabba, m ap voye nou monte. M bay Shabba yon posiblite pou l eksprime l, m ban nou posiblite pou n eksprime nou tou. Donk, se pa, èske w konprann sa m di w la? Donk, pa mete m nan pozisyon pou m parèt lèd. M oblije ret net. Sa m pral di la? Men m pa mande w pou pale de Shabba non. Non, ou pa mande m, men misye di m nan kè m konn se orijinal la. Non, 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 m pa pale de orijinal. Non, paske tout moun yo konnen. Tout moun yo konnen men orijinal la deja. Donk sa vle di, m pral pran paske m pa byen a Shabba la? Tande, non, non, tande. Guy Wewe. Menm jan ou rele nan yon kout fil ou ban mwen, wi. Guy Wewe. Non, tande, fò di sa tou. Non, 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 ah, non. Se yon kout fil ou bay, ou la. M vini. Se pa gras kondisyon, ou la pou vin eksprime w. Guy Wewe. Dakò, m dakò. Oh, men. Une question pour toi. E se sa anpil moun pa konprann lè w ap fè emisyon kòmsi ou oblije ap kraze yon lòt ou m pa la pou sa mwen menm. M ba w posiblite pou eksprime w. Guy Wewe. Of course, yeah. Yeah. Mwen menm mwen vle rete nan mizik lan paske m pa vle pale de negativite ankò paske gen de se de bagay. Non men m ba w la bon m just di l bon. Tande. Kounye an mwen te animatè an, kounye an Guy Wewe tounen junior. Se pa bagay konsa menm. Non. Pa bagay konsa menm. Guy Wewe, ou ka fon ti kout animatè tou menn. Bon fon ti kout animatè tou. Non, li pa konsa menm. Non, Guy, pa bagay konsa menm. Pa bagay konsa menm. Pou yon segonn, pou yon segonn pou fon kout animatè. Guy Wewe, sa w panse? Sa w panse de mizik sa w sot tande? M di w sa deja. Ou pa t mande m kesyon. M pale avè w deja, m di w m renmen l. M renmen l. Ki potansyèl mizik sa at least? M twouve se yon mizik ki gen anpil potansyèl, li depann de djaz la. Men an tèm de aranjman, Daben chante byen, mwen renmen l. Bon. Nice. Ou konnen chantè sa depi l chante yo pè l papa. Bon, m pa konnen, e pa sèl li k ap chante. Men m konnen. Lè chantè, men menm sa bon. Sa mwen menm m tande, sa, non, sa m tande. Non, si w ap pale de bagay, m ap oblije mete medam yo pou yo pale. Atansyon. Si w ap pale de chantè, pale de chantè gason yo, pale de gason. M pa nan Guy Junior, Junior, Junior pa Guy Wewe, si w ap pale de gason, konn sa w ap di. Si w ap pale de chantè, sa m konnen w pa di la, ban m bay medam yo mikwofòn nan pou yo pale avèk Junior, Junior, Junior. Avèk Juju poze. Pa gen Juju poze nan moman. Salut. Pa gen Juju poze. Se Juju grenn nan dèyè. Paske w gen yon grenn, yon grenn peze nan dèyè w ke w sòti ki bay bagay sa yo. Fè fè youn nan medam yo di Juju poze. Èske nou ka di sa pou mwen Juju poze? Ou ka di Juju poze. Juju poze. Juju poze. Juju poze. Juju, Juju, se, Juju poze. Juju poze. M pa konn non gason ki di m konsa. Junior, met dèyè w poze tande brother. Sa m ka konprann li, mwen pa oblije di oh. Gon nèg ki di m poze la fò m gade anwo, m gade anba. M te di Juju poze. Repeat again for me please. Repete l pou mwen pou m tande paske e pa vwa pa m non ale. A vwa pa w paske vwa m son nan gason. Ann ale. Ale ale Juju. Juju poze. Juju poze. Se sa l ye. Mwen menm si se te Grand Puissance te pale la m t ap tande l. Grand Puissance, Grand Puissance yo rele Pouchon l t ap di Junior poze tande papa. Sa pase w la papa? M t ap konprann. M t ap konprann. Bon antouka m ap salye, m ap salye, m ap salye, m ap salye manager m gen Alan Kings. Joe, move, move, t ap back up djaz la. Nou gen tout band la, nou gen Low Budget. Nou gen D Colby. D Colby, Otosel, move. Ansyen sponsor. Nou gen Patrice, move. Ansyen sponsor, toujou sponsor. Renouvle sponsor. D Colby, D Colby, ansyen sponsor. Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Toujou sponsor. D Colby, gen spot D Colby a la draft mwen la. D Colby, D Colby sou. Men gade kisa w ap fè m sonje la. Yon tèks, Shabba di l ap krache nan figi mwen. Gade sa w fè m sonje. Gade, e frè, Guy Wewe, wè lè m ap tande entèvyou lan, m still pa reponn. M still pa di anyen. Paske se sou Instagram mwen ke m mete sou paj pa m, m mete m di orijinal rete orijinal, vòlè toujou rete vòlè, kòmsi, paske m konnen gen mizik mwen t pral sòti, men si m t ap fè yon entèvyou, m pa ta pral joure frè pa m yo. Ou wè la, m anndan la, m pa ka pale frè m yo mal still. Men, lè m rete m gade pou m wè sa k rive m nan la, M fin tande sa t fèt sou Guy Wewe an, m tande dèyè pòt m te ye. Tout anndan videyo Djakout lan m te dèyè pòt. Tout lè m ap chante nan mizik kanaval lan la, m ap di Shabba men kisa l pral chante an, se dèyè pòt mwen te ye. Kounye a la menm, guess what wi? Kounye a la menm pi gwo koze t vin genyen menm Guy Wewe, m vin rete kounye a m gade sou yon chat, epi m wè Shabba ekri l di, depi m rankontre a Junior fas a fas mwen m ap krache nan figi l. Kilè l di sa la? Sou yon chat prive ke nou te ye avèk tout mizisyen yo. Epi nèg yo di Shabba ou pa ka di sa, tout bagay li di, li di bon, m pa ka di mo sa live kòmsi jan l ye an la, se paske akoz gen timoun t ap gade show an. Misye di nan pati prive m, si m pran sa konsa l ap krache nan figi m. Lè sa m vin oblije joure, m mete yon voice note pou m joure manman. M antre nan tout kote nèt ou konnen gen yo, m fè tout sa m gen pou m fè paske e pa vle m te vle fè sa. Paske m pa ta ka rive nan yon limit konsa ansanm avèk Shabba. Men, Aktyèlman la a, li rive nan yon twò gwo limit. Li rive twò wo. M oblije rive nan limit la. Ban m ba w bagay. Ide sa se ide w sa? Sa Sa se ide w oubyen pati ou fè scratch vokal? M ap di w yon ti pawòl byen. Paske scratch, ou konprann? E, but lè w ap di ke mizik sa yo pa egzanp e kanaval sa yo, pa gen anyen djakout ke m pa t envòlv ladan l. Gen de se de fwa Reggie ap dòmi, l fatige, 4 è di maten, 5 è di maten m ap travay, nou fè yon seri de bagay ansanm pou djaz lan. Men, tout sa yo t ap fèt la, se ide Reggie epi. Donk se pou moutre w t anndan pòt la, anndan kay la. Non, e dèyè pòt la m ap chante la. Ah, donk se pa ide w mwen se ou ki te la pou te pran Non, dèyè pòt la. Non, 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 e sa m bezwen konnen. Èske se te se ide pa w oubyen. Mikwo wireless, pandan m kache dèyè pòt la, m ap gade nèg yo t ap jwe anndan, Senders avèk Ti Reji, epi m ap chante dèyè, epi yo rekòde m kanmenm. Ou konprann sa m di w la? Yo rekòde m. Men lè Shabba vini, li pa pran ide ke yo te bay anndan, ki gen gwo pwojektè sou yo anba limyè ke Shabba kanpe an, non. Men mwen menm, kòm mwen nan fènwa m kanpe, m pa gen limyè sou mwen, men sa k pa nan limyè epi e li l pran. M konprann. Mwen, misye ap defann kesyon dèyè pòt la. Misye montre ke li te anndan. Li nan videyo, li fè scratch vokal ke Shabba vin repete aprè l. E donk, ou pa t dèyè pòt, ou t anndan. Sa lejitim pou defann li e ou gen prèv pou sa. Pou montre ou t anndan. Non, m pa gen prèv, but sa e dèyè pòt la. Guy, Guy, bon, Guy, èske m ka di w pawòl? M ap di w pawòl pou n mete yon konklizyon san sa k ap pase aswè a. Konn sa m ap di? E D-Perfect, Steeve Khé, Shabba, m gen dwa di w nèg yo, en un mot, ou ka di nèg yo pou ryen. Junior ap bwose bagay la, ap pase akote. Se ti Reggie l ye. Se Reggie l ye. That's it. Shabba pa konn anyen. Paske Junior, Shabba pa gen computer Junior, D-Perfect pa gen computer Junior, e Steeve Khé pa gen computer Junior. Fin pa. So, mizik Junior lakay Ti Reggie, l ap mikse. Ok? So, si mizik la ka soti, Shabba pran l, li mete l deyò, se Reggie l ye. So, mwen menm, se mwen menm ki nan plas Junior aktyèlman la, m p ap gen bif a Shabba. Paske mizisyen, makèt la twò piti pou gen tout bagay sa ladan l. Ou konprann sa m di w? Se yon ti bagay ki Papouch, fè yon ti kanpe. Non, Junior. M pral di w yon ti pawòl. L ap pwoteje zanmi li paske l ap fò l fè. Li gen mizik nan men Ti Reji. Li pa vle frape Ti Reji fò. Non, e pa ke m pa vle. Si l frape Ti Reji, li sanble pèdi rès mizik yo. Guy Wewe. Non, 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 nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm mizikal. Ey, Guy Wewe. Guy Wewe, se yon factory mizik ke nou ye. Ah, li di, pou apre tou, Guy Wewe, m pral di yon bagay. Nou ka pwodui yon twazyèm, nou ka pwodui yon dezyèm. Ale, ale, ale. Bon, m pral di yon grenn bagay. Nou pa gen pwoblèm pou nou pwodui nenpòt mizik ki egziste. Yon sèl bagay mwen m ap di w, Guy Wewe. Sa Papouch di an, li make sense. Paske Shabba gen dwa pa t konnen, paske li di l gen 2 zan ke l pa t avèk Ti Reji, bagay li mete tèt, but ou pa ka vin mete menm melodi pou w fè menm bagay, solo apeprè menm jan. Se just yon grenn nòt egi pou w retire epi menm solo yo egal. Paske si yon moun jwe keyboard l ap konprann sa m di an. M fè pen pandan pandan dan ten, si m pa fè pen pandan dan ten, m gen dwa fè pa pen de ten. L ap fè egal egzakteman yon solo. Wi, ou respekte tan. Paske nèg yo fè l envès de solo m nan. Si yon moun jwe kibòd, li met men l sou kibòd lan, l ap konprann sa m di an, paske se menm mouvman an. So, youn nan bagay ke m ka di mwen menm Guy Wewe, lè w gade kòmsi ke Shabba, sa k ban m pwoblèm lan, se sa l vin fè la a. Wi Shabba te rele m, m tèlman fache, m poze, m di m ap tann lè m cool epi pou nou pale pou nou Ah se lè l fè sa la ou enève. Mwen fache avèk sa w vin bay manti sou do m. Ou pa ka vini kòmsi pou frè w oubyen zanmi w, kèlkeswa te gen nenpòt pwoblèm nan, pou vin bay manti, pou vin eksplike ke kòmsi mwen menm, m se yon nèg ki konn kanpe dèyè pòt, tankou ke pou vle kraze karyè pa m. M pa vle kraze karyè Shabba. Shabba se yon trè bon mizisyen, se yon trè bon konpozitè ki fè anpil bagay. Men misye depase limit li. Kounye a misye pa rele Shabba ankò, m rele l Shabarov. Menm jan a Zavarov ke m te konnen, ti chen te konn ap vòlè nan tout zòn nan, ki pase nan djakout ki vòlè, ki pase anndan djaz mwen tout vòlè tou. E pa Shabba li ye. Nèg yo sot di e pa Shabba li ye. Non, ebyen mwen menm rete Shabba. M pa dakò Shabba. Ou still rete, paske Shabba pa travay avè w nan studio, Shabba pa gen mizik ou brother. Mwen pa dakò Shabba mwen menm. Shabba pa fè anyen. Men nèg yo di sa, nèg yo di yo pa dakò Shabba. Shabba pa lakoz. Se patnè m ou yo tande vokal mwen, ou tande mizik mwen, ou tande Se Ti Reji li ye. Ti Reji li ye. Bon se Ti Reji li ye li wi wi. Paske Shabba pa konn anyen de mizik la. Men yo tou lè 2 Junior. Li konn Junior. Li konn Junior, li travay Junior deja. Tande mesye, Ti Reji ki te di Shabba, ah gon ti bagay m ap mete pou mete nan mizik la, tande la, tande pa fè sa monchè. Yo tou lè 2 involve, tande. Yo travay deja. Bon, mwen retire Shabba mwen menm. Tande, Guy Wewe gen vè sa la, Guy Wewe ba moun nan kle ofis li epi moun nan ouvè l mwen m pran vè a. M pran vè a. Antouka tout sa nap di yo la mesye m tande nou men next time yo avèm yap krache nan figim epi yap bat mwen. Shabba pa konn anyen de mizik la. Next time yo avèk mwen yap bat mwen yap kalem. So m pa konn sa nap di an la. Mesye li pap rive la. Li pap rive la. Li pap rive la. Men Ti Reji dezòd anpil. Li pap rive. Ti Reji dezòd anpil. Mesye son grenn bagay. Mizik la bèl, ekip renmen l, li pran l, bon, it's ok. Poukisa l pa t rele frè l? It's ok. Junior te dèyè pòt. Poukisa l ap pran mizik Junior lè Junior te dèyè pòt? Sa vle di Junior gen plis talan. Non, mesye banm di w, Junior son pwodisè li ye. Misye konn pwodui, misye konn ekri. Misye konn fè mizik. Mizik la bèl, ekip renmen l, ekip mete l deyò. Li pa yon pwoblèm. Sa vle di nou ka fè lòt, nou ka refè lòt, nou ka refè lòt ankò. Men mwen sensèman, sensèman, sa m tande de pa nou an vrèman enteresan. Bon, se sa ki enteresan pou mwen. M jis mande moun yo, bon, Guy Wewe, ekskize men sa sèlman mwen m ap di. Djaz lan gen yon album ki pral sòti Katal gen anpil bagay ke l pral sòti de trè pozitif. Y ap twouve ke yo gen yon Dabens t ap chante ke yo poko janm tande. Ou ka tande nan mizik sa e pa Dabens ke yo konn abitye tande an. Se yon lòt Dabens. Gen yon lòt pwodusè nan zòn nan. Ki rele Junior Clovis. Egzakteman. Epi Case Close. Case Close. Nou gen Wizi t ap vini avèk move zam tou. Le 5 m ap jwe la dimanch m ap envite tout moun yo vini nan Club 7 ke n ap jwe osi. E n ap jwe nan Club 7. M ap di tout moun yo vini, vin patisipe, vin sipòte djaz la anndan nan Club 7. Ap gen tout ban dèyè an tou. M pa konn sa k ap fèt, men nòmalman djaz lan sipoze match up the place nan Club 7 nan. Mesye mèsi. E la fin de l'émission. 10 è boul! Se yon plezi pou m t avè nou. E m espere ke.